Lè w te fèk telechaje FL Studio, li te vini avèk yon pwojè. Pwojè sa, kòman w te wè l sonnen? Li pa t gen anyen sou li, li pa t gen okenn plugin ekstèn sou li non. E m sonje lè m fèk ap fè beat, m te chèche, m chèche pwojè sa, m pa konn ki bò m te jwenn li anndan laptop la, m dezenstale FL Studio nèt pou m ka reenstale l sou laptop la, pou m ka save pwojè sa yon kote m konnen. A, m p ap ba w manti, m fouye anndan l. M fouye anndan l, m brase l, m etenn master a, m gad kòman l sonnen, m etenn melodi yo, m kite drums yo jwe, m etenn drums yo, m kite melodi yo jwe, m save anpil preset anndan l. Alepòk, m te gen nenpòt 6 mwa m ap fè beat. M wè m pa t janm ka sonnen yon seri de fason. M te bezwen kèk FLP, m pa t ka jwenn. Men m sonje, lè m te fèk ouvè FL, li te tou gen yon pwojè sou li. E pwojè sa te antyèman bati avèk FL Studio plugin. Li posib pou yon pwofesyonèl, yon moun ki konn travay, pwodui yon mizik de kòmansman jiska lafen epi mikse l, mastering li sèlman avèk plugin FL Studio.